Wè la mesye, m salye tout moun. Nou sot jwe avèk Pewou. Se sa k rele wo nivo. Wo nivo a pa gen blag ladan ditou, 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 ditou. Depi ou fè erè, w ap peye l kach. Pa gen blag nan sa. Lè ou jwenn pou tiye yon match, ou tiye l, ou fini. Ayiti jwenn pou l fini a match la deja. Li pa fè l. Ou wè kòman l peye l kach? Li peye l sèlman sou 2 bal arete. Wo nivo a e konsa l ye. Wo nivo a, wo nivo a pa gen piyay ladan. Se konsa wo nivo a ye. E se sa k pral pase fas a Ekòs. Se sa k pral pase fas a Brezil. Se sa k pral pase fas a Mawòk. Erezman, defèt sa a, li pa yon defèt negativ. Se yon defèt pou mwen menm pozitiv. Nou pran 2 gòl sou 2 bal arete. Kèlke pa, pwochen antrènman yo, se sa yo nou pral travay. Paske Ekòs nan poul la, se li ki pi fò sou bal arete. Li pi fò ke Brezil, li pi fò ke Mawòk. Mawòk plis teknik, Ekòs plis taktik. E nou jwenn pou nou touye yon match, nou pa touye l, epi men sa k rive nou. Èske w konprann men sa k rive nou? Nou jwenn li avèk plizyè jwè. Gen de jwè ki te nan premyè mitan, se te Didson ki te pti pe pèsonèl, se te Providence ki te pti pe pèsonèl. Dezyèm mitan, nou vin jwenn se patnè a ki en pti pe pèsonèl, an palan de Denley Jean Jacques, ki ap chwazi fè yon bagay li pa konn fè. Mwen m gad Denley Jean Jacques maten, midi, swa nan Philadelphia. M pa wè se yon nèg k ap fè gòl de lwen, sa vle di, esè jounen jodi a de gòl de lwen li yo, m pa wè poukisa. Wi, lè w se yon milye defansif oubyen yon milye ofansif, frap an deyò de la surface de réparation, li toujou bon pou fè yo, pou ba w konfyans. Paske lè ke jwè a ap jwe milye de tèren, li fè gòl de lwen, se yon bagay ki ba l anpil, anpil konfyans. Denley eseye l yon premyè fwa, li wè l pa mache. Dezyèm fwa, l pa t dwe eseye l ditou, jisteman. Nou genyen jwè Ferran Cross la ki agoch, an palan de Lenny Joseph. Li pa bay pas la. E gon lòt atakan ankò, li pa bay pas la, epi l choute de lwen, epi l choute deyò, l pa menm nan kan ankò. Ki vin fè ke sa yo pa dwe nan jwèt la, sa yo e de jès pèso yo ye, non, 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 non game kolektif pa dwe gen aksyon sa yo. De nèg ki mèt vesyè, lè w ap jwe nan gran ekip, y ap rale zòrèy ou nòmalman. Gen de coach k ap pini w pou sa. Paske w pa pèdi yon ekip konsa. Men, aswè a yo pa kontan m kontan Ayiti pèdi. Si viktwa te fèt, se t ap pi bèl bagay. Men si viktwa te fèt tou, nou pa t ap wè feblès nou sou bal arete. Mentenan, Ayiti dwa ale travay sè feblès e nou wè l, tout moun konstate l, se sou bal arete feblès nou ye. Jwè nou yo teknik, jwè nou yo fizik, jwè nou yo gen de pwoblèm yo pa genyen, men jwè nou yo manke travay kesyon bal arete. E lè ke Brezil ap gade nou, Ekòs ap gade nou, demen yo pral prepare pou nou. Dimanch yo pral prepare pou nou. Kout bal arete sou Ayiti, men kòman n ap fè l, paske jwè pewuvyen an lib pou l choute nan kan an. Ce que ki pa dwe fèt, trè lib pou l choute nan kan an. Medam, mesye, c'est une défaite positive, kèlkeswa fason nou te ka, kèlkeswa jan nou te ka bay non an, se yon defèt pozitiv e ki voye nou al travay feblès nou, ki wè ke sou bal arete nou pa bon ditou, ditou, ditou. E m swete ke coach la, li menm, e fò l konnen yon konpetisyon nou pral jwe, fò l pa nan moute nèg pou blag. Nan kèlkeswa konpetisyon ki genyen, kalite Ronaldo te genyen 2014, tout nèg te wè Ronaldo ki sa l te ye, men Luis Nazario da Lima, chanpyon mondyal la sou ban. Se pa bon l pa bon, li te pi fò ke plizyè lòt jwè ki te genyen, men li te oblije rete sou ban an rezon de jenès li. Gon seri de nèg la, se pa kesyon fò w jwe mondyal kanmenm, fò w jwe 2, 3 minit. Fòk Ayiti ka jwe avèk dèzòm Lenny Joseph mele ak Isidore ansanm. Fòk sa ka fèt. Lenny Joseph, Isidore, ka de nèg tankou Casimir, fò nou ka eseye sa yo. Èske w konprann? Epi tou, fò coach la ka konprann, Danley Jean Jacques pa yon piyon enkontounab an tèm de jwè ki pa ka desann nan match. Fò, lè w fin genyen Dominique Simon, mwen m wè Dominique Simon a Bellegarde, nèg sa yo ka jwe ansanm byen, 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 byen. Dominique Simon se yon bèt li ye, se yon bèt misye ye, fòk misye kòmanse match yo. M swete ke match nou fas a Ekòs semèn pwochèn, oubyen wikenn pwochen, pa pral gen tout detay sa yo ladan. Gen de jwè, li la se vre, men li pa la pou l jwe mondyal la, pou l ap jwe 2, 3 minit. Gen de match, fòk nou genyen yo a jwè ki titilè yo. Se sa sèlman. M pap ouvè djòl mwen nan bagay nou ankò bann moun sòt. Lè m pale nou, lè m pale nou se rayi m rayi nou. Lè m pale nou se rayi m rayi nou. Bann moun sòt. jalou m jalou. Janmsotba se jalou w jalou. Se jalou w jalou. M gon zye ke nou pa genyen. M gon zye ke nou pa genyen, bann moun sòt. E li pral pi mal nan mondyal la. Paske antrenè a pap pa met misye. Se misye ki vin antrenè a. Li pral pi mal nan mondyal la. Li pral pi mal nan mondyal la. Bann moun sòt. Eh, Janmsotba nan gyèt manman w. Se jalou w jalou. Se jalou w jalou. Se bann moun sòt. N al pran yon nèg. N al pran yon nèg ki sot nan gè. N al pran yon nèg ki sot nan gè. Pase l ap peye kòb. Pase l ap peye kòb. Li sipoze jwe mondyal. Bann moun sòt. Bann moun sòt. Bann moun sòt. Se jalou w jalou. Nan gyèt manman w. Se rayi w rayi misye. Bann moun sòt. Al gade, al gade nan live m sot fè talè a sou Instagram, al nan 5 minit 8 segond, egzakteman sa m di a se li k fèt. Egzakteman sa m di a. Tande m! Al gade nan live m sot fè talè a. Ok nan 5 minit 10 segond m di m te di nou pou n anrejistre l tou bann chawony m te di nou pou n anrejistre l m te di nou anrejistre l m te fucking di nou anrejistre l paske m konnen antrenè a pa ka pa met misye ou pran nèg tankou Nazon ou mete l devan Pewou Ou pran nèg tankou Nazon, mete l devan Pewou, ou fè ekip la vin an mwens. Nenpòt ekip ki viv, k ap jwe an mwens, se yon ekip ki pèdi l ye. Nou pa konn anyen nan foutbòl. Al mande moun lè m t ap jwe foutbòl kisa m te ye. M te yon jeni nan jwe foutbòl. Al mande moun. Men, Madam Monique, Madam Monique, kòm yon moun k ap fè yon bèl travay, Madam Monique se yon ti sousou ke l ye. Kòm yon moun k ap fè yon bèl travay. Nou konnen Nazon pa ka jwe foutbòl. Tout moun, Carlo Maslin. Carlo Maslin kòm yon nèg m renmen anpil. Yon ansyen jwè seleksyon nasyonal. Nou konnen Nazon pa ka jwe foutbòl. E n ap fè pèp ayisyen mal. Pou bagay blan fransè, nèg k ap pale fransè, nèg k ap ba nou kòb. Ok, pou bagay nèg k ap ba nou kòb, k ap peye biyè avyon pou jwè. N ap fè Ayiti anpil mal. Si e Donald Guerrier, si e Donald Guerrier, nou pa ta pral avè l. Madam Monique, Carlo Maslin, se yon krim n ap fè seleksyon an. Paske antrenè a pa p pa met Nazon, paske se Nazon avèk yon moun ki vin avè l, m ap vin di kiyès wi. Yo jwenn pousantaj yo nan kòb antrenè sa a, antrenè sa a pa p pa met Nazon. E nan mondyal sa a nou pral wè desepsyon. Misye di, ou jape twòp. M oblije jape frè m. Se Ayisyen m ye frè. Si Ayiti bat Pewou, se yon fyète l ye pou nou kit se nan match amikal. Kit Ayiti bat Pewou, Brezil pral gade nou yon lòt jan. Si Ayiti bat Pewou, lemond foutbòl la pral gade nou yon lòt jan. Ti Ayisyen m ye frè m oblije mwen anraje. Paske sa k ap fèt nan mondyal la la, se li k ap fèt nan pòlitik. Se li k ap fèt nan laboujwazi. L ap fèt nan bou. Se yon peyi koripsyon ladan l total wi. M di nou met lajan nan mouda nou. Se yon peyi frè m, koripsyon ladan l total. E sou tout kote w jwenn koripsyon. Foutbòl pa ta sipoze gen koripsyon ladan l. E se yon gwo koripsyon k ap fèt la, ansanm avèk Carlo Marcelin, madanm prezidan federasyon an. Se yon gwo koripsyon k ap fèt la. Paske Nazon pa ka jwe foutbòl. Nan ki bagay, oh, se li k pi gwo bitè ayisyen, se li k ede nou nan mondyal, se li k. Se yon peyi koripsyon ladan l nan tout liy. Ou wè, prezidan federasyon, m te gen respè pou li. M pèdi tout respè m pou li. Carlo Marcelin se yon nèg m te renmen anpil, m gen anpil respè pou li. M pèdi tout respè m pou Carlo Marcelin kòm yon ansyen jwè foutbòl. Madanm Monique pa ta sipoze dakò yo mennen Nazon nan fucking seleksyon sa. E sa ap moutre w koripsyon Ayiti a li pap janm fini. E koripsyon Ayiti a li tout kote. E sa se yon desepsyon ke li ye. Ayiti pa ka mennen bèl jwè foutbòl sa yo, bèl gad ap jwe. Ou pa ka retire Isidore non non fucking football konsa. Paske bat ekip sa nou sot bat la la. Nou fin bat Perou la. Nou voye yon mesaj ba Maroc, nou voye yon mesaj ba Brésil. di m pa anraje frè. Sa se yon fyète li t ap ye pou mwen kote m ye la menn. Non kay, non, non fucking kay. Non fucking kay 1 pwen konbyen milyon dola ameriken m ap gad match. Non fucking kay 1 pwen konbyen milyon dola ameriken m ap gad match. Sa se yon fyète li t ap ye pou mwen, pou mwen Ayiti bat Pewou. Men koripsyon, koripsyon, koripsyon sur tout la ligne. Koripsyon sur tout la ligne. Madanm Monique nan konplo sa tout kalomasè. Madanm Monique nan konplo Nazon. Nazon pa ka jwe foutbòl. Nazon pa ka jwe foutbòl. Se mondyal peyi a. Peyi a se mondyal ke l pral defann. Se nan mondyal Ayiti prale, se pa match amikal. On peyi pral nan mondyal, bay moun ki gen chans pou yo jwe foutbòl. Bay moun ki gen chans pou yo jwenn yon kontra. Bay moun ki, baby, I'm live, I will call you, okay? I will call you my live. No, wait for your husband before you go to sleep, okay? Okay. Because I need to tell you I love you before you go to sleep, okay, mommy? Tell me now. No, after, after. Because I'm mad now. I cannot talk to you when I'm mad. I need to talk to you when I'm happy, to tell you how beautiful you are and how much I love you. Okay? Okay, bye. All right, my love. All right, my love. Sa se yon krim ke li ye menn. Madanm Monique nan konplo sa tout kalomasè. E sa se yon krim ke li ye. Nazon pa ka jwe foutbòl. Ba yon ti jèn chans li. Ba yon ti jèn chans li si l jwenn yon kontra pandan l pral jwe. Men gwosè bounda Nazon. Men gwosè vant Nazon. Men gwosè trip Nazon. Nazon pa fucking ka jwe foutbòl. Bann nan gyèt manman nou. Eh! Madanm Monique, Carlo Marcelin, nou pral nan mondyal ansanm avèk Nazon konsa. Nou pral elimine pèp la, nou pral elimine ekip la, nou pral elimine nasyon an avèk bagay pati pri nou, avèk bagay pran moun ki ka k ap bay kòb, k ap peye biyè pou avyon. Pèp ayisyen pral kanpe menm jan ou wè yo te fè pou Ariana la a. Paske sa son krim n ap fè seleksyon an. Sa son krim n ap fè ti jèn ki gen chans yo pou yo jwe foutbòl. Paske Nazon ap achte biyè davyon ba jwè. Paske Nazon ap ba nou kòb. Paske Nazon ap bay lajan. Nou pa ka ap kraze yon peyi konsa. Koripsyon sou tou lè liy bann nan gyèt manman nou bann chawony. Koripsyon sou tout la liy. Se si yon ti jèn pa met lajan nan mouda w, kisa w bezwen fè? Si yon ti jèn pa chache sòti tèt ou nan peyi chawony sa a, nan peyi se moun, se zanmi, se moun k ap bay kòb, k ap pase ladann la a, ki kote w ap sòti? Di m pou m ka konnen. Koripsyon sou tout la liy. Pa gen anyen k ap fèt ann Ayiti pou pa gen koripsyon ladan l. On peyi pral jwe mondyal. On peyi pral jwe mondyal pou bon chawony ki sot nan lagè, k ap veye misil, k ap tire misil, k ap epanye bal, k ap kache nan raje. Kounye a pou pran l, pou pral mete l devan Brezil. Pou pran l pou pral mete l devan Mawòk. Pandan ke mondyal la. Pou lapè ka fèt an Ayiti, si Ayiti bay yon bon rezilta. Mondyal la se yon wout devlopman ke l ye. Ki ka pote yon chanjman pou Ayiti. Si Ayiti ta bay yon bon rezilta. E si Ayiti pa ban yon bon rezilta, anrejistre sa nan bezwen. Tande m byen. Tande m byen. Nèg sa yo la se yo k reyini tout moun nan peyi a, nan lemond antye. Nèg Viv Ansanm yo t ap gad match la. Politisyen yo t ap gad match la. Tande m byen. Nèg Viv Ansanm yo t ap gad match. Politisyen t ap gad match. Boujwa t ap gad match. Pòv t ap gad match. Klas mwayèn t ap gad match. Moun k ap pase mizè Repiblik Dominikèn t ap gad match. Moun k ap pase mizè nan Biden ap gad match. Moun k ap pase mizè an Frans ap gad match. Lemond antye te chita jodi a l ap gad Ayiti. Se lajan Nazon k ap mete l nan foutbòl la. On nèg tankou Nazon, m pa gen pwoblèm. Si w vle mete l, mete l. 10 minit avan match fini. Mete l 5 minit avan match fini. Mete l 12 minit avan match fini. Ou pa ka pran Nazon pou mete l nan match 30 minit, 40 minit avan match fini, ou pral kraze ekip la, Nazon pa ka make, Nazon pa ka kouri, Nazon pa ka fè anyen. Antoulèka m ale. N a sonje m te di nou. Kalon Maslin anrejistre sa. Madam Monique anrejistre sa. Si n al remèt pèp la sa. Avèk Nazon nan mondyal paske Nazon ap bay kòb. Nazon ap achte tikè pou jwè. Nazon ap pran antrenè. Pèp la pral tann nou devan èpòt la. Ekri sa n ap jwenn nou. Tande m byen wi. Tande m byen. Tande byen sa m di a. Si nou konnen nou pral ranje fè konbinezon paske Nazon ap bay kòb. Nazon ap achte tikè. Nazon ap kaka nou. Nazon pral fè videyo ansanm avèk Romario kòm se yon pèp. Depi nou wè yon moun ansanm a Romario, nou wè yon moun a Neymar, nou wè yon moun avèk Denzel Washington, nou wè yon moun avèk Biden, avèk nou wè yon moun avèk Trump, nou gentan ba l yon pakèt respè. Foutbòl pa gen konesans. Ou ta mèt te wè Nazon ansanm avèk Maradona, ou ta mèt te wè Nazon ansanm avèk Messi, Nazon pa ka jwe foutbòl. E sèl gen 2 bagay ou pa ka blofe nan lavi. Gen 2 bagay ou pa ka blofe nan lavi. Ou pa ka pa janm al lekòl pou w ap vann tèt ou kòm entèlektyèl. Depi w ouvri bouch ou moun ap wè se moun sòt ou ye. Tande jan m sot pase li k ap pale. Gen 2 bagay ou pa ka blofe nan lavi. Ou pa ka pa janm al lekòl pou w ap vann tèt ou tankou entèlektyèl. Depi w ouvè bouch ou y ap wè w sòt. Fizik ou pa ka pa bon. Kòm ansyen foutbolè, m ap jwe pou seleksyon nasyonal depi lè m gen 14 an. Tande m byen. M ap jwe pou seleksyon nasyonal depi lè m gen 14 an. Foutbòl, depi fizik ou pa bon, depi moral ou pa bon, ou pa ka jwe foutbòl depi w kenbe yon balon, depi w moute sou teren an y ap wè sa. M gen lontan m pa jwe foutbòl. E al mande pou wè. Pa gen nèg ki teknik pase m lè m ap jwe foutbòl. Pa gen moun ki teknik pase m lè m ap jwe foutbòl. Lè m fèk rantre nan Inivèsite d'Ottawa, m al antrene pou m wè si m te ka jwenn yon bous. Antrenè a mete m sou tèren an, nan 2 minit, antrenè a oblije mete m deyò. Li di misye, misye rele m. Misye di m touch de bal ou sipè. Ou tande? Misye di m touch de bal ou sipè. Misye di m teknik ou anraje. Men misye di m fizik ou pa an kondisyon, ou p ap ka jwe foutbòl. Paske chanpyona a pral ouvri. Ok? Chanpyona inivèsitè a pral ouvri, ou p ap ka jwe foutbòl paske fizik ou pa an bagay. Misye voye m ale. A men se menm jan an, ou pa ka pral nan mondyal, ou pral nan koup di mond pou ap pran yon nèg ki pa gen chanpyona nan peyi l, ki mawon pase l, bal ap tire, misil ap tire dèyè tèt li. Li vole, li vòltije. Li p ap jwe nan pyès ekip. Li pa nan konpetisyon pou pran l pou pral nan mondyal ansanm avè l devan Mawòk, devan Brezil, devan Ajantin, devan Tabènak Karis Esti sakreman. Ayiti se yon peyi ki gen koripsyon ladan l jis nan zo. M ale. Bann nan gyèt manman nou chawony. M ale. M ale.